Salut, bienvenue sou Haitian Guider. Nan videyo jodi an, m pral montre w kijan w kapab tande mizik gratuit sou aplikasyon YouTube Music ke YouTube mete pou itilizatè li yo kapab tande mizik pi fasil sou rezo an. Deja, si w renmen ide an, gade videyo an jiska lafen epi pa bliye ba l on like. Ann antre nan videyo an. Jan m te di nou li nan kòmansman videyo an, pou w kapab genyen aplikasyon an, ou prale nan Play Store. Ou prale nan barre de recherche lan, epi w ap tape YouTube Music. Ok, sa se aplikasyon an. Avan m telechaje l, m ap pase montre w kèk kòmantè de aplikasyon sa. Sa se yon premye, sa se yon dezyèm, e sa se yon twazyèm. Sa vle di aplikasyon an li bay rezilta. Kòm m te deja gen aplikasyon an, m ap ouvri l. Ok, lè ke m ouvri l, m prale nan barre de recherche lan pou m kapab chache mizik ke m vle tande a. Ok, m pran non atis lan, m ekri l. Ok, m pran mizik sa. Mizik sa li gen videyo, m prale sou tit. Ok, w ap gade la, mizik lan li deja pase la paske segond yo y ap kontwole sou mizik lan. Ok, kisa m pral kapab fè pou m ka toujou genyen mizik sa? Lè ke m pa gen entènèt pou m gen posiblite a tande mizik nan telefòn nan. M seleksyone ekran telefòn nan la. M prale o milye siy telechaje an. Ok, epi m klike sou li. Imedyatman m klike sou li la, w ap gade la nan tèt telefòn nan, siy telechaje an, li mache. Epi w ap gade la, li kwoche o milye. Sa vle di m deja gen mizik sa nan aplikasyon an. Li deja nan aplikasyon an. Lè ke m pa gen nèt, m gentan gen aksè a tande mizik sa nòmalman sou telefòn mwen. Ok? Nan moman ke kounye a m pa gen nèt, kisa pou m fè? M ap sòti. Epi m prale nan bibliyotèk. Epi m prale nan telechajman. Lè ke w rive la, w ap jwenn tout mizik ou yo telechaje la. Sa vle di, chak lè w pral tande yon mizik, ou gen posiblite pou w telechaje mizik sa. Nan moman ke w pa gen nèt, w ap gen aksè avèk tande mizik sa kòrèkteman sou telefòn ou. Jan ke w ap gade an, sa se tout mizik ke m konn tande, epi m konn pwofite telechaje yo nan moman ke m pa ta gen nèt, m ap gen aksè tande mizik nòmalman sou telefòn mwen an. Se yon aplikasyon ki vrèman ekonomik. M konseye w telechaje l ou menm. M konseye w telechaje l tou. Epi avantaj ou genyen, mizik yo yo menm, yo rete sèlman sou aplikasyon an, yo pa ale nan memwa telefòn ou an, yo pa okipe oken espas nan memwa telefòn ou an. Deja yon gran mèsi avèk ou menm ki gade videyo an jiska lafen. Tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.